Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, m swete ke nou anfòm. Jodi a, nou vin fè yon lòt videyo. Nan videyo sa a, nou vin pale de Mercado Pago. Se souvan anpil moun ap mande m, Samuel, lè m fin vann sou Mercado Libre, ki kote kòb la ale? Ebyen, se rezon sa a menm ki pouse m fè videyo sa a pou m esplike nou efektivman ki kote kòb la ale. Li pa lòt kote, se nan Mercado Pago. E kisa ki Mercado Pago a? Mercado Pago, mezanmi, se yon bank vityèl. Yon bank kote ke ou pa menm bezwen deplase pou kreye yon kont sou li. Li pa yon obligasyon pou w di fò m vann sou Mercado Libre pou m gen yon kont Mercado Pago. Non! Nenpòt moun ki deside kreye yon kont Mercado Pago, li lib pou l kreye l. L ap sèlman swiv tout prensip Mercado Pago bay yo. Tout moun ki gen yon kont Mercado Pago Chili oubyen Brezil, Ajantin, yo gen yon kat debi Mastercard ladan l. Avèk li, w ap ka achte nan nenpòt peyi nan mond lan. Jodi a nan videyo sa a, nou pral montre w ki kote pou w ale pou w al aktive yon kont Mercado Pago. E jodi a tou, nou pral montre w kijan ou kapab fè demand yon kat Mercado Pago Mastercard. Premyèman, mezanmi, pou konn kijan pou kreye yon kont Mercado Pago, ann al avèk mwen sou YouTube, sou telefòn mwen la a. Ok, n ap klike sou ikon sa ki se YouTube. Lè w fin antre sou YouTube, ou prale la nan ba rechèch sa a. Ok, w ap tape Samtop Info. Premye bagay ou gen pou fè depi w fin antre sou YouTube la, w ap ennik abòne avèk paj Samtop Info a. E depi w fin abòne, w ap premye moun ki gen pou wè tout nouvo videyo nou gen pou n lage yo. Kisa w fè? Lè w vin nan paj la, ou prale nan videyo. Epi w ap desann, w ap chèche videyo ki pale de kòman m ka kreye yon kont bank Mercado Pago. Men ni, se videyo sa a. Nan videyo sa a, mezanmi, mwen esplike de A a Z kòman ou kapab kreye kont Mercado Pago a. Lè w fin kreye kont Mercado Pago, ou si w fin gen kont lan nan men w, kounye a ou rete pou mande yon kat debi Mastercard nan Mercado Pago. Kijan w pral fè sa? An nou swiv avèk mwen. Nan menm YouTube la, sou menm paj Samtop Info a, ou prale la a, w ap wè yon videyo kote ki di men detay kòman pou aktive kat Mercado Pago a. Donk sa se videyo sa a. W ap sèlman klike sou li, w ap wè tout etap kòman ke mwen mande yon kat debi Mastercard, epi kat sa a li pral sèvi m pou ke mwen fè acha nan nenpòt peyi nan mond lan. Alò m pa konn ki difikilte ou te konn gen avan lè w ale nan yon bank fizik pou al fè demand yon kat. Enben, avèk Mercado Pago, nan mwens ke 20 minit, ou kapab gen kat paw la nan men w. M pa konn sa w ap tann, al gad videyo yo, epi lè w fini, di m, Samuel, jodi a, mwen gen kat pa m nan, gras avèk Mercado Pago. Tchaw!